get me. The killers who was with me, the snitches saying it was 50. Jodi a m vin pale nou de relasyon 50 Cent ansanm avèk madanm li ak pitit li. Hoo! Ban m fè w chita pou m ka esplike nou byen kòman relasyon madanm ak 50 Cent te pase. Ou sou paj de J47 Show moun ap gade a se Jamesy 47. Vrè non l Curtis James Jackson III. Li fèt 6 jiyè 1975, 6 jiyè 2025 ap ba l 50 an. L ap viv a Nouyòk. Li se yon rapè, yon chantè, yon aktè. 50 Cent te nan yon lebèl ki rele Shawty Record. Marcus Jackson fèt 16 septanm 1994, 16 septanm 2025 ap ba l 31 an. Li se yon basketè. Bagay yo te vrèman difisil pou 50 Cent. Li te oblije al vann dwòg aprè 2 zan e mizik sa te fè yon pakèt gwo hit e tout moun te vin konnen 50 Cent kòm atis ki te pi popilè nan jenerasyon an, ann gade l ansanm avèm. Police came around to get me. The killers who was with me, the snitches saying it was 50. Aprè li fin fè mizik la avèk gwoup la, li tou siyen avèk yon lebèl ki rele Columbia Record. E malgre sa, li te toujou atache avèk pitit li malgre li te vin popilè. An 2006, kay madanm 50 Cent lan te vin pran dife, Shanika te vin oblije pran laprès, ale lapolis, di 50 Cent pa okipe pitit li e l ap mal viv antanke yon atis k ap fè kòb e li pa vle okipe pitit li. An 2006, Shanika te pran lapolis, laprès, l ap di 50 Cent pa okipe pitit li. Malgre sa, aprè tout sa ki te fin pase, 50 Cent te oblije ba madanm li 100 000 dola pou l chak mwa jis pou l ka gen mwayen pou l okipe pitit li, li pa vle pou sa pwodui ankò. Mèsi a chak moun ki t ap gade videyo a, n ap tounen pou yon lòt videyo.